avèk son nouvèl album, e yon trè, vrèman trè bèl album. Zenglen ki gen, ki lanse 3 chantè, e notamman le jeune Easy Mike. Easy Mike. Pa kont, tande Easy Mike. Tout à fait. Easy Mike la move, wi. Move. Move, Easy Mike se yon nouvo souf pou Zenglen e ki trè byen vini nan kontèks kote Zenglen t ap patinen. Zenglen sòti album Bravo a, ki se yon bon album, ki gen bèl mizik, men Zenglen pa ka pote l nan sware yo. Zenglen ki gen 2 bon chantè devan l, ki te gen 2 bon chantè. Wè, Eminix, e monchè, m pa janm ka konprann kòman chantè sa pa ka take over nan endistri a. M pa ka konprann sa. Monchè, nou ka petèt kite sa pou yon lòt emisyon. Paske il a la voix, li se yon bèl flannè, m jis pa ka konprann sa. Gon grenn bagay ki manke Eminix. Eminix pa, li pa al jwenn moun yo. Eminix se yon chantè kanpe chante. Eminix vin chante, li chante, epi li fini. W ap pale du kote karismatik. Karismatik, jisteman. Sa vle di gon bagay misye pa pwojte ki va fè moun yo vin jwenn li. Li konn chante, yon moun pa gen dout sou sa. Pa gen dout. Men, gon senpati natirèl ke l pa degaje. Ki fè moun yo pa natirèlman anvi al jwenn li. Jisteman. Donk, se jisteman refleksyon sa ke Brutus fè, ki fè lè l tonbe sou Easy Mike resamman, li di sa ka pote on plis pou Zenglen. E de fèt, se yon ti pèl ra, e de fèt, Easy Mike kòmanse pwouve sa e Brutus sipoze jwe sou sa, konte sou sa, bay chak moun plas yo. La, se trè byen ke Easy Mike vin avèk tout foug li, eksetera. Men, Eminix gon bagay ke l pote, fòk Brutus eksplwate l pou l kenbe l. Shoomy, fò Brutus mete l nan kondisyon pou l vann sa l ka bay la. Byen si, pandan ke Easy Mike, de chak jou un peu plus, ap rantre nan moul Zenglen an. Easy Mike rive ak tout foug li, se trè byen. Jodi a, Easy Mike, gade, se yon ti bat kò. Il a le vent en poupe. Paske se trè byen, se trè byen. Pou anpil moun, pou anpil moun, depi Gracia Delva, se premye fwa yo jwenn yon ti bat kò konsa. Men li pral bezwen pran yon ti tan pou l antre nan moul Zenglen an. Pou l yon ti jan mwens bat kò. Bat kò enpòtan wi pou Zenglen. Non, non, ou ka bat kò, ou ka bat kò, men ti kras, san egzajerasyon. Ti kras imilite. Se sa, vwala. Ti kras imilite. Se ke m toujou di, Easy Mike. E ou, tu es sur la bonne voie. Sa w ap fè a, w ap fè l byen. Keep doing it. Be humble. Vwala, se sa l bezwen. Sa l bezwen. Sa sèlman. E yon fwa ke l antre nan moul sa a, brother, 3 chantè sa devan Zenglen, m panse se trio pafè a. Brutus sipoze kenbe sa, vann sa, epi bon, ke Zenglen remonte nan map la. M panse w vin avèk le mot parfait, trio parfait a. Se sa. Piske nan trio Zenglen an, chak moun sa yo gon bagay. Yo gon bagay yo ka pote. Ou santi se youn konple, youn se konpleman, youn se Konplete lòt. Konplete lòt. Yeah. E ou santi Eminix, se lavwa, se kanpe chante a, se, misye se yon bèl flannè paske misye trè bo a vwa devan Zenglen. Tout à fait. Easy Mike se ti sèl anplis ki pote ki sa ou pa jwenn nan Eminix lan. Animasyon an, foug la. Sa ou pa jwenn nan Eminix lan. On dirè, e, bon, m panse le tan kapab di nou èske n gen rezon oubyen èske n antò. E on dirè ke le kote karismatik ke w repwòch D'Eminix gen sa anndan Easy Mike. Tout à fait. M espere ke misye eksplwate l, misye jwenn les moyens essentiels, les moyens nécessaires pou l eksplwate karizm sa a, e pou l, paske m santi misye li vle al jwenn piblik la. Men m espere ke piblik la vin jwenn misye. Gon sèl bagay ki kapab di n èske n gen rezon, se spektak k ap vini yo, pwogram k ap vini yo. Et de fait, Zenglen sera à New York ce 1er septembre. Et donk sa se pral dezyèm sware Easy Mike avèk djaz la, se pral on lòt, E sitou nan yon bèl afich ki gen Zenglen, ki genyen Ekip, ki gen Djapot, ki genyen Klass. E m panse se youn nan gwo tès pou Zenglen. E si Zenglen reyisi tès sa, e je vous assure, e Zenglen ap reprann anvòl li, al tann Zenglen, e al tann Zenglen pi devan. N ap fini, n ap fini, n ap fini avèk.